Bonjou, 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 bonjou. Ou konnen depi n tande son sa rantre lakay nou, nou gentan konn kiyès ki rantre lakay nou. Ebyen, m salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Kòman nou ye, kòman nou leve? Nou beni non le Seigneur paske li fè nou gras, nou nan dezyèm mwa nan ane 2026 la. E se pou sa li merite glwa. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Kite m di w byenvini sou rezo kiltirèl evanjelik Adoration et Louange. Kèlkeswa kote w konn ye, w konn abitye branche emisyon sa, nou salye w trè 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 fò. Etazini, bonjour. E m salye moun Meksik, Brezil. Lafrans, Kanada, bonjour. Repiblik Dominikèn, bonjour. An nou tout fè yon sèl pou n leve men nou anlè byen wo pou n di Bondye mèsi. Parce que mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Jodi a nou p ap rete, n ap fè yon ti ale beaucoup plus rapide paske nou gon tan a respekte. Nou gon minit a respekte. E jodi a nou gen anpil bagay pou nou anndan emisyon an. Jodi a nou pral pale sou adorasyon e louwanj epi enpòtans ekip chant yo genyen nan sèvis dadorasyon an. Toupatou kote nou pase, nou vle fè konnen se li sèl ki Bondye. Tout nasyon ki sou latè, onore se non li. Vini mele kò nou ansanm pou n adore li tout. Glwa se pou Bondye, li merite. Mwen renmen sa anpil, li merite l. Li merite lonè. Li merite egzaltasyon. Li merite tout glwa. M salye tout moun Kanperen, tout moun Tòbèk nan sid peyi Dayiti. M salye tout moun nan nò, tout moun nan lès, nan lwès peyi a tou. Jezikri merite glwa, li merite lonè, li merite egzaltasyon. Nou salye w trè trè fò, ou menm ki konn toujou gen abitid branche emisyon sa, nou salye Gerda, nou salye w trè trè fò, nou salye Madam Dominique Duvernard, e nou salye Néhémie, epi Madam Bernard Aléandre, nou salye tout moun, m pa vle kontinye site, men m salye tout moun ki te kòmante pandan tout semèn emisyon an t ap pase a, mwen salye nou trè trè fò, ke Bondye mèvèy mwen an beni nou. Donk sa fè santi ke mwen pa pou kont mwen nan travay la, n ap avanse ansanm. Donk jan nou kapab di w pou jodi an, donk nou p ap twò rete anpil, n ap jis kontinye san pli tarde ansanm avèk Daphné Pierre Léopold ki pral jwe, m ta di ki pral jwe mizik sa ke m ta di zòrèy ou gen lontan ou pa tande, se Il est un ami sûr d'éternité. Epi tout suit aprè Daphné, n ap gen le privilèj pou nou rantre anndan sijè nou pou jodi an, sou adorasyon e louwanj. Kisa yon adoratè ye? Kòman yon adoratè dwe fonksyone nan ministè sa ki se ministè adorasyon e louwanj? Si dans ton cœur la peur reste et demeure, si dans la vie personne ne te comprend, sur ton chemin ton ennemi te suit, t'aider. Pa gen lòt moun ki kapab ede w ke Jezikri e Jezikri sèl. Donk, jan mwen te di nou an, nou pral pale un petit peu sou adorasyon e louwanj. Byen antandi, se pa yon sijè ke n ap kapab pale tou d'un coup nan yon sèl fwa nan emisyon an. Donk, dikou, n ap kòmanse avèk pwen nou kapab, nou pral wè nan kòman ou kapab dirije, kijan pou dirije yon sèvis d'adorasyon. Yon sèvis adorasyon li mande anpil sakrifis, li mande anpil travay pou fè ladan l. Donk, li mande anpil preparasyon, premyèman sou plan espirityèl, sou plan materyèl, akèy ak envitasyon asanble a, priyè, lekti biblik, nan ki sikonstans w ap dirije a, epi chwa chan yo, kijan ak kilè pou fè tranzisyon chan yo, oubyen nou kapab di kijan ak kilè w kapab fè chanjman nan chan yo pandan ke w ap dirije sèvis la. Men avan tou ke nou, kòm m ta di, nou kapab manyen de pwen nou kapab di, pou nou n ap bat pou nou si nou ta kapab eseye rive menm nan chwa chan yo. Jan m di nou an, li trè vas, li trè laj, nou p ap kapab fini l nan yon sèl jou. Avan tou, n ap pale de kisa adorasyon vle di menm, kisa l vle di, ki kote mo sa a li sòti. Adorasyon an, li vini di mo grèk prokineo, an ebre sa a, ki siyifi s'incliner, se prosterner ou s'humilier. Epi, nan rechèch nou toujou nan diksyonè biblik, nou wè ke tèm adorasyon an, nan tèm biblik lan, li defini kòm yon attitude de culte caractérisée par l'amour et le respect, m ta di, ke w genyen pou Bondye. Yon mo ki dezigne, en fait, pardon, yon mo ki dezigne yon acte de culte dédié à Dieu, à Jésus-Christ seul. Poukisa nou ajoute seul? Se paske gen lòt divinite, lòt moun adore. Men sa yo pa pou nou, nou p ap rete etènize sou li paske nou konnen gen yon sèl moun ki merite adorasyon, se Jezikri e Jezikri sèl. Se poutèt sa l di nan Ezayi 42, vèsè 8, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Donk se pou sa ke nou di ke nou p ap menm rete nan sa yo menm, paske toute la gloire c'est à Dieu, à Jésus-Christ, à Jésus-Christ seul. Donk mwen menm nan sa m ap konstate, nan sa m ap gade, paske nou pral un petit peu beaucoup plus rapide, mwen nan tan sa, mwen nan tout sa m konstate, m gade, m wè gen 3 tip d'adorasyon. Nan tout sa m wè deja yo, m jis pran 3, m wè m karakterize 3 tip d'adoration mwen wè. Sa m konstate pèsonèlman. Premyèman, mwen wè ke gen, premyèman, sa moun k ap adore nan yon aspè pwofesyonèl, yon aspè prestasyon, atis, vedèt, tou sa, se konsa m wè l. Epi gen moun tou k ap fè l pa pè, eksetera. Donk, e konsa m konstate l. Epi, twazyèmman, genyen vrèman tou, gen bon adoratè, gen bon adoratris k ap adore an espri e an verite, k ap bay tout yo menm, k ap fè sa y ap fè a, yo konnen se pou Bondye y ap fè l, yo konnen se yon ministè ke l ye. Donk, ministè sa, li pa gen jwèt ladan l, se pa yon bagay ke w ka fè an griyen dan. Donk, sèl sa m ta kapab di, m ta di, m ta poze yon kesyon, nan 3 tip adoratè sa yo, kiyès ou ye ladan l? Mwen m ka di tou mwen menm kiyès mwen ye ladan l. Donk, diferans ki genyen ant adorasyon e louwanj, avan ke nou pral rantre dirèkteman nan sijè kijan pou dirije yon sèvis, n ap gentan fè yon ti rale mennen vini sou sa vit fè. Donk, diferans ki genyen ant louwanj e adorasyon, la louange exprime notre gratitude envers Dieu, tandis que l'adoration est une attitude du cœur qui reconnaît la sainteté de Dieu. Donk, nou gen de referans, de tèks biblik ke n ap ba ou, men nou p ap gentan li yo pou ou. Donk, nou gen 2 Samuel chapitre 6, le verset 10, 18. M pran egzanp kote ke David t ap danse devan Letènèl pou retou lach lan. Nou genyen osi 1 Chronique chapitre 29 verset 10, 23. E nou genyen le psaume 145, le verset 3. Epi nou genyen Actes chapitre 16, le verset 25. Donk mwen ekri, mwen di ke nan Bib lan, pa mwen ki di, se lapawòl ki di, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu et les prisonniers les écoutaient. Se ke louwanj la, adorasyon an, li gon pwisans ladan l, li gon sekrè espirityèl ladan l. M pa konn si w fè eksperyans la. Mwen gen de bagay ki konn ap travèse m. Se yon kantik m chante, se yon kantik m balanse. M rantre nan yon adorasyon. Donk ou konnen gen de fòm adorasyon ou ka ap fè. Donk n ap vini pou pi devan nan sa. Ou ka ap adore, ou gen dwa chita nan travay w ap adore, moun pa wè si w ap adore, men w ap adore nan kè w. Nòmalman se vi adoratè a sa. Se la nou pral rantre dirèkteman, kisa sa vle di adoratè, kòman adoratè an ou adoratris lan dwe konpòte l. Jeneralman, yo rele moun k ap dirije yon sèvis adorasyon, yo rele l adoratè, adoratris, conducteur de louange, epi psalmis. Men, gen yon diferans antre adoratè e psalmis. Psalmis lan li menm li ekri, li chante, li dirije tou, men adoratè lan li menm, se yon moun ki la k ap adore, k ap eksprime lanmou l, respè pou Bondye nan yon eta despri, yon atitid de kè, jan m te di talè. Anfèt, m kapab di osi, adoratè lan, li se yon kanal, li se yon, m ta di, li se yon rezèvwa, li la, l ap resevwa pou l kapab ofri a pèp Bondye a. Sèke adoratè a, li pa nenpòt ki, li pa dwe ap viv nenpòt kòman. E sa fè nou di ke pou adoratè, depi w konsakre kòm adoratè, ou konnen ke ministè sa Bondye ba ou l, ou pa ka viv menm jan ak tout moun. Ou dwe toujou an koneksyon. Adoratè a dwe toujou gen yon vi de priyè. Adoratè a dwe toujou gen yon vi konsakre. Adoratè a dwe toujou gen yon vi detid biblik. Adoratè a dwe toujou gen yon vi l ap chèche la sanctification, la sainteté de Dieu. Poukisa? Paske li dwe rete pre Bondye pou l ap chache nan men Bondye pou l kapab ofri a pèp Bondye a. Le pourquoi? Paske lè w pral dirije yon sèvis antanke adoratè, ou dwe toujou prè, dispoze, disponib. Nou kapab pran egzanp ke si w al nan yon sèvis, moun ki ta sipoze dirije a, li pa la, donk yo fè apèl avè w, ou ta sipoze prè. Ou ta sipoze dispoze, lè sa pral di, a m pa prè, m pa dispoze. Non, adoratè a sipoze toujou dispoze, disponib e prè. Ebyen, adoratè a, nòmalman, jan nou te di l la, li mande anpil preparasyon pou dirije yon sèvis, padon, li di li mande anpil preparasyon sou plan espirityèl, materyèl, akèy ak envitasyon asanble a, priyè, lekti biblik, nan ki sikonstans w ap dirije a, chwa chan yo, etc. Donk dikou n ap kòmanse avèk premye pati an ki se pati espirityèl lan, jan m di a, adoratè lan dwe toujou rete lakay Seyè a, li dwe toujou rete nan pye Seyè a, li dwe toujou gen yon vi pou l ap konsakre lavi l, pou l ap konsakre nanm li premyèman, epi pou l kapab remèt sa l ap resevwa nan men Bondye pou pèp la. Kidonk, n ap avanse nan pou pati materyèl, nou bezwen, m ta di bon kòm adoratè, kisa w bezwen kòm materyèl? Premyèman, yon adoratè, ou dwe toujou gen Bib ou nan men w. Ou dwe toujou gen chan desperans ou nan men w. Ou dwe toujou, m ta di pou, bon, m rete nan etap mikwo an, sa se, li ka, sa ka rive, ou ka rive yon kote ou pa jwenn mikwo, se yon lòt bagay ou jwenn, se yon megafòn, men li pral mande ke pou w adapte w a sitiyasyon ke ou jwenn nan. Epi adoratè ou adoratris lan tou, lè w rive yon kote yo envite w al dirije, ou pral oblije fò, ou m ta di pou w respekte pwotokòl kote w rive a, paske n ap avanse, nou pa vle rale twò rapid, men se au fur et à mesure. Le pourquoi, m ap jis pran yon egzanp, si w rive nan yon legliz, yo envite w al dirije, ou rive jwenn tout legliz la vwale. Nòmalman, menm si w pa t konn vwale nan asanble pa w, se yon obligasyon pou w vwale, le paske ou dwe respekte pwotokòl, m ta di legliz ki envite w vin dirije an. Donk nou rive n ta di nan pati 3, akèy ak envitasyon, n ta di asanble a, prezans Bondye nan asanble a avan ke menm ou dirije sèvis la. Men kòman w ap fè lè w ap dirije sèvis lan nan debi, m ta di nan kòmansman, lè w pral dirije sèvis lan. Ou sipoze salye la prezans de Dye, la prezans Trinite, le Père, le Fils et le Saint-Esprit dabò. Lè w fin salye prezans Bondye, w salye asanble a. Se poutèt sa m te di dès le début, adoratè a dwe toujou gen Bib li nan men l. Le poukwa? Paske ou pa ka dirije san lapawòl, ou pa ka dirije san tèks biblik, ou pa ka dirije san w pa gen yon tèks nan tèt ou, menm si se ta nan Bib la pou w ta li l. Li enpòtan ke pandan w ap salye asanble a, ou salye l sou de tèks biblik. W ap ba yo de mo de rekonfò, w ap rekonfòte yo. Poukisa? Paske gen moun ki vini legliz lan, gen moun ki vin chache yon bagay, li vini tou dekonsantre, li vini tou pa byen, li vini tou deranje. Se nan men w li vin chache yon bagay. Donk se pou sa, pandan ke w ap kòmanse sèvis lan, ou dwe akeyi yo avèk de mo pou ap di yo men sa Bondye fè. Ou kòmsi ou di yo men nan ki, men pou ki, ou di yo men pou ki rezon. Ekskize m, ou di yo men pou ki rezon ke pou vin adore. Se kòmsi m ta di w ke ou vin di yo men pou ki rezon, pou ki sa yo la, pou ki rezon menm yo deplase lakay yo. Paske ou konnen gen de moun menm lè yo sot lakay yo, yo deplase, yo vini. Se kòmsi yo pa konn sa yo vin fè. Yo vini tou, lespri yo tou ayè. Lè sa ou menm antanke adoratè, ou pral kanpe, ou pral di, Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Se ke adoratè a gen yon gwo travay pou l fè wi, pou mete moun sa yo dispoze pou yo adore Bondye. Paske gen moun ki vin legliz kòm alakoutime, se yon abitid. Men, gen yon jou menm, mande Seyè a pou l rantre nan ou, pou w al chache kè moun sa a, pou w kapab adore. Kidonk, lè w fin salye asanble a, kòman w pral kòmanse dirije sèvis lan? Li enpòtan e m ta konseye nou fòteman, anvan ke w dirije sèvis lan, ou lapriyè. Lè w fin lapriyè, ou li yon tèks biblik, ou li yon pasaj biblik. Poukisa? Tèks biblik ke w li an, li gentan ramne lespri moun yo a sa ke w pral fè a. Se kòmsi ou gentan voye yon mesaj, ou gentan di men sa w pral fè, ou gentan di men kòman w pral mennen kilt dadorasyon an. Epi lè w fin li tèks lan, chwa mizik ou pral fè pou chante nan debi adorasyon an, se kantik ki an rapò avèk konfesyon. Ou pral fè apèl a la konfesyon ou paske nou pa ka rantre devan le trône konsa, nou pa ka rantre devan prezans Bondye konsa. Li enpòtan pou amne pèp lan a konfese epi chante des musiques de consécration epi sanctification. M ka ban nou egzanp trè rapid mizik, m ta di konfesyon ke ou kapab chante pou ou kapab fè asanble a rantre nan la konfesyon, se le numéro 143. Yon egzanp, gen lòt ankò. Epi genyen 130, 134, 156, fransè, Chant d'espérance, 134 lan, 143 li di, Jésus doux maître règne sur moi, soumets mon être, sois-en le roi. Donk, se de kantik w ap pèse, m ta di w ap bat, w ap chache sibkonsyan moun nan pou l al konfese menm, pou l konnen ke li vin nan yon eta despri d'adoration, li pa ka adore nenpòt kijan, nenpòt kòman. Epi genyen osi mizik santifikasyon sa, ki se le numéro 160 fransè Chant d'espérance, ki di humblement prosterné Seigneur devant ta majesté. Se ke mizik sa yo, se de mizik d'introduction de service ke yo ye, a ki fè apèl a, premyèman, jan m di nou, a konfesyon, a konsekrasyon, epi dans la sanctification. Donk, jan m di nou an, se pa yon sijè n ap kapab ale rapid ladan l nan yon sèl jou, paske li laj anpil. Donk, m panse ke jodi an, n ap rete nan pati chwa mizik debi e sèvis d'adoration an ki se konfesyon, konsekrasyon epi la sanctification. Donk, semèn pwochèn, si Dieu veut, n ap genyen pou nou rantre nan pati kòman w kapab, m ta di, marye chan yo, kòman w kapab fè tranzisyon avèk chan yo. Bondye beni n. M kwè ke nou te tande avèk anpil atansyon kisa adoratè ye, kijan yon adoratè dwe viv, kijan yon adoratris dwe ye, kijan yon psalmis dwe fonksyone. Yon psalmis, yon adoratè, moun sa yo dwe ta sipoze gen yon vi apa pou le Senyè. Moun sa yo, nenpòt lè le Senyè bezwen yo, ta sipoze dispoze e disponib. Paske adoratè vle di ou se yon kanal pou resevwa nan men Bondye, pou kapab bay a pèp Bondye a, pou kapab ofri a avèk asanble a. Donk, n ap kontinye pou yon lòt sòti emisyon, toujou nan menm seri a, e nou pa bezwen pè. N ap retounen, n ap vini, n ap kontinye jiskaske nou fini l, lè Lesenyè mande n pou n tèmine l. Epi enpòtans ekip chant yo genyen nan sèvis adorasyon an. N ap avanse peti a peti. Ebyen, nou salye tout moun, tout moun ki konn gen abitid branche nou. Donk, si w fèk branche, si gen yon moun ki fèk pataje l ansanm avèk ou, ou sou emisyon Rezo Kiltirèl Evanjelik Adorasyon e Louwanj, nou t ap prezante yon ribrik sou adorasyon e louwanj, adoratè, kijan w kapab dirije yon sèvis, kòman, kijan e sa sa vle di yon adoratè. Donk, nou prèske rive nan lè pou nou mete fen nan emisyon an. Nou salye tout moun, nou salye w kèlkeswa kote w ye e m ap envite w pou tande ansanm avèk nou Angels Family. Nou pral di Bondye mèsi ansanm. Lè parèt pou m pèdi espwa, Jezi di m pa se dèyè, se li k ap konbat pou mwen, anyen pa ka rive ke Dye. Se Jezi k ap pwoteje w. Ebyen, nou rive nan lè pou nou mete fen nan emisyon. N ap kite w avèk Angeles Family. Nou envite w pou di Bondye mèsi. Depi w gade, depi w lakay Seyè a, nan pye Seyè a, pa gen anyen k kapab rive w. Sèlman apiye w, fè l konfyans. Nou salye tout moun, nou beni non Lesenyè, nou anbrase w trè, trè, trè fò. Ke Bondye mèvèy mwen an beni n. La famille Auguste, bonjour. Babay tout moun, nou kite w nan men Seyè a pou yon lòt sòti emisyon. Orevwa tout moun, babay tout moun.